Vit, men zen an. Depi w tande vit men zen an, ouvè kò w, ouvri pòt la pou nou kapab antre, nou pral simaye zen anndan lakay ou. Paske nou pa vle w mache al twò lwen pou al dèyè zen. Nou pral pale de 2 gwo bout atis e antre parantèz nou pral pale w de yon jèn ti atis ki ta vle devlope sou rezo a malgre li poko gen gwo mwayen pou l ta antre entegre l nan etchenmay la. Premyè moun nou pral pale jodi a nou pral pale de Rutshelle Guillaume men nou pral fon ti pale de Bedjine e Kadilak. Poukisa m te di poukisa m di m pral fon ti pale de Bedjine e Kadilak m pral ba nou rezon an talè. Rutshelle Guillaume ta pral poste sa konsa, sa gentan gen 8 èdtan depi l fin poste l sou plizyè paj li. Li di après une longue période d'attente, la date retenue pour la première de la musique K. N. M est le Jiyè 2023 epi l mete paj YouTube li anba l. Bon, nou konnen Rutshelle Guillaume nan jou k sot pase oubyen nan semèn ki sot pase la, te gon gwo pale de Rutshelle Guillaume sou rezo a. Gen anpil fanatik ki te fache a lòt moun ki pa fanatik paske yo te gentan ap joure Rutshelle Guillaume. Jodi a mwen menm etanke vip men zen an, nou pat janm joure Rutshelle Guillaume pou ki rezon? Paske nou pa konnen kisa Rutshelle Guillaume te gen an pèspektiv. Anpil de fwa nou gade moun yo parèt avèk yon bagay sou rezo sosyo a, yon chalè, epi pandan sa nou menm anpil moun ki pa konprann yo kòmanse pa joure. Men menm mwen menm etanke yon lòm k ap panse, lè atis la parèt yon bagay trè cho, trè chalè, li gen anpil chalè sou rezo a, m toujou ap bat tèt mwen pou m ap poze de kesyon, èske sa l di a s on reyalite? Èske se p on bòz? Paske nou sonje anpil nan atis yo fè l, Blonde fè l, nou genyen Widiana renmen fè l, plizyè lòt atis yo, anpil lòt atis yo renmen fè sa. Rutshelle Guillaume, sa fè nou t ap di nou pral fon ti pale de Bedjine. Nan kèk mwa k sot pase, yo t ap konpare Rutshelle Guillaume e Bedjine. Yo te vle mete Rutshelle Guillaume fas ak Bedjine. E pandan n ap pale de Rutshelle Guillaume, Bedjine, nou dwe tou pale de yon jèn chantè ki se Kadilak. Rutshelle Guillaume jodi a tankou anpil moun ap konpare de Rutshelle Guillaume Bedjine mwen m pap janm fèl paske chak fwa nou konpare Rutshelle Guillaume e Bedjine gon pakèt lòt analiz nou pa fè nou konnen aprè m fini aprè m fin ba nou tout analiz pam yo m pral li kèlke kòmantè anba pòs Rutshelle Guillaume nan men nap fon ti tann sak fè mwen menm mwen pa vle pale de Rutshelle Guillaume fas a fas ak Bedjine se pase ke Pa bliye Rutshelle Guillaume son ansyèn mi chanteuse. Men Bedjine li menm li son nouvèl chanteuse. Wap wè nouvèl chanteuse sa gen strateji Rutshelle Guillaume genyen, gen anpil bagay Rutshelle Guillaume ap genyen, ebyen wap jwenn Bedjine li ou ka pa ka jwenn li lakay Bedjine. Lè map pale de Bedjine se youn nan bout atis, se atis pam, atis preferem, Sitou Kadilak se youn nan atis m vrèman renmen. Pandan m ap di sa antre parantèz m renmen tout atis yo. Men lè wap depi wap pale m de Rutshelle Guillaume wap pale m de Kadilak wap pale m de Bedjine ah si w kòmanse pale mal de 2 moun sa yo ou kapab pike m ou pa jwenn ti taksan paske se plizyè bout atis sa yo ki vrèman ap domine m e m renmen yo. Lè n ap gade pòs. Rutshelle Guillaume fè a, Rutshelle Guillaume ap mete nou sou chalè la. Se sa k fè m di, nan jou k sot pase la yo, Rutshelle Guillaume te fè yon bagay, gen anpil moun ki pa t fanatik Rutshelle Guillaume, yo te gentan ap joure. Konsa tou te jwenn anpil fanatik Rutshelle Guillaume te gentan leve kanpe la, tout plim sou do yo te mache, paske yo pa t yo pa t dakò moun rezo sosyo pale de Rutshelle Guillaume. Nou konnen depi w se fanatik yon moun, Kou lòt moun ap pale l mal, menm si moun ou an ta fè de bagay ki pa louch, men w ap fache. Ebyen se sa k fè nou ta pral wè anpil fanatik Rutshelle Guillaume te gentan plim sou do yo te gentan leve paske yo te tande gon pakèt moun k ap di Rutshelle Guillaume pa bon, Rutshelle Guillaume se fanm ki pi fasil, Rutshelle. Non! Rutshelle Guillaume itilize de strateji. Rutshelle Guillaume a li renmen tout moun. Rutshelle Guillaume se youn nan moun ki gen bon jan. Rutshelle Guillaume se youn nan moun ki toujou souri. E Paske Rutshelle Guillaume renmen souri m pap janm di li son fi ki fasil, li son fi ki tèlman fasil. Pa bliye kòk la fa, poul la fasil, pou kòk ki nan may li. Poul la fasil pou kòk ke l renmen. E kèlkeswa fi w ta wè, kèlkeswa foli, defo yon fi ta genyen depi l pa renmen yon gason, ou p ap kouche l. Pa bliye, sa a, li fèt fasil. Ou gen dwa al nan yon kafe la ou bezwen kouche yon fi pwostityez, li pa dakò w kouche l. Ou pral di m manti, paske sanl pa mache pou ou, li nik di l pap kouche a moun sa. Koulye a ou pral di wi e pou lajan, non, sanl pa mache avè w, li gen dwa pa chwazi kouche avè w. Ebyen, nou pral li kèk ti kòmantè anba pòs sa Guillaume te fè a, aprè nou pral fè yon ti pale plis de Bedjine Kadilak e Rutshelle Guillaume. Nou pral li ansanm avè m. Aprè Rutshelle Guillaume te fin fè pòs la, aprè yon ti tan epi mwen menm m pot videyo sa pou ou, ebyen Benoît Laury ta pral di sa konsa, Le 10 juillet mon cœur. Sa vle di la a èske Laury Benoît gentan konnen dat la egzakteman? Jounen jodi a mwen m pap ka ba nou dat non. Epi pandan menm menm Benoît sa li te tou di nou pa ka tann ma belle. Bon, la a vrèman nou santi gen yon pakèt fanatik ki ap tann, ki dan latant yon bèl mizik ki pral soti de Rutshelle Guillaume. Lè Rutshelle Guillaume li menm li gentan fè travay sa a, li mete ap tann li, ebyen la a koulye a la, kou mizik la pral soti pa pè ou gen dwa wè l pase nan yon sèl jou oubyen nan 2 jou, li kapab pase a dè milyon de views paske li gentan mete tout moun yo dakò, li mete tout moun yo sou chalè, ebyen tout moun la ap tann mizik la. Lòt moun sa ta pral di 28 juillet 2023 le jour de l'anniversaire de notre dame, notre diva à nous. Moun sa ta pral di 28 jiyè. Chak moun t ap bay lè pa yo. Gen anpil moun ki te di 28 jiyè, 28 jiyè, sa vle di moun yo ta sanble yo pa konnen. Il y a beaucoup de personnes qui dit le 10 juillet, konsa tou il y a beaucoup de personnes qui dit le 28 juillet mizik la ap soti. Men le 28 jiyè ta sanble se lanivèsè de Rutshelle Guillaume. Ebyen ou menm ki ta deja konnen si 28 jiyè se ta anivèsè de Rutshelle Guillaume mwen menm depi koulye a m kòmanse di l happy birthday. Bon, moun sa ta pral di la date de retenue pour la première de la musique KNN est le 10 juillet. Èske moun sa soti avèk dat la egzat oubyen li pa soti ak dat la egzat? M ap kite w la nan konfizyon. Ou menm w ap vin anba espas kòmantè biw men zen an pou di m ki dat ou panse mizik sa pral kraze tout rezo a la. Mwen menm m ap tann yon mizik de Rutshelle Guillaume ki pral bloke entènèt la konplètman. Ann fon ti pale de Bedjine, Kadilak, Rutshelle Guillaume. Pa bliye Rutshelle Guillaume nou di w se yon ansyen, non, li ansyen nan sa l ap fè a. Men Bedjine, w ap gade, Bedjine pa ansyen menm jan a Rutshelle Guillaume. Èske paske Bedjine pa ansyen èske se sa k koz Rutshelle Guillaume gen plis Rutshelle Guillaume ka bat li fas a fas lè yo nan fas a fas? M pap janm di sa paske chak moun yo gen talan pa yo. Ebyen Bedjine li menm li pwouve ke l gon talan ki te kache, ebyen Rutshelle Guillaume tou pwouve ke l te gon talan tout moun t ap chache. Men jodi a la ann eseye konpare, kisa w t ap di? M ap poze w yon grenn kesyon. Ant Rutshelle Guillaume e Bedjine pandan Bedjine ap pèfòme ak mari l Kadilak oubyen zanmi l Kadilak m pa konnen paske anpil defwa yo di se madanm a mouche e pafwa yo di se pa madanm a mouche zen sa e pa yon zen m tèlman vle ap pale de li sa w panse de Rutshelle Guillaume fas a fas ak Bedjine humm mwen menm humm M pap prese jwe sou Bedjine, konsa tou m pap prese jwe sou Rutshelle Guillaume. Paske lè w rankontre yon jèn ti pòy konsa li ka ap take, takle yon lòt, yon ansyen, ebyen a nenpòt moman ansyen an ka ba l yon kout zepon l lage l atè. Men pa bliye, lè w kontre tou avèk jèn pòy la tou, jèn pòy la o kòmansman l ap toujou gen bèk anplis paske l se yon jèn pòy. Li ak tout fe l sou li, li ap teke fò. Ebyen, mèdam e mèsye, m ap di nou byen, we, lè n ap konpare Rutshelle Guillaume, Bedjine, Kadilak, sa a nou ap fè yon move chwa. Ann n konpare pito Rutshelle Guillaume e Florence. Si n ap konpare Rutshelle Guillaume, Florence, n ap kapab jwenn yon pi bon rezilta. Men si nou vin ap konpare de Rutshelle Guillaume e E madanm Kadilak, nou gen dwa fèk fon erè. Men chèzami, nou te branche sou vip men zen an. La a n ap jwenn tout zen k ap pase nan etchenmay la. Paske nou menm nou vle pot tout zen an, nou vle pot tout sa k ap pase anndan vant Etchenmay la. M pa pale pou m pa di nou, Junior fè yon bèl entèvansyon jodi a, Junior ki se pitit Gazzman Coulè, men nou konnen papa l ki ranplase a se zen cho l ye paske Gazzman Coulè pa t deside pran Junior. M ap gade yon pòs oubyen yon ti bout videyo Junior fè pou l felisite Luckson zòn pa fè moun. Sa m apresye l paske ou wè li menm pandan ke li gen yon moun moun k ap ede l, ebyen li menm l ap remèsye Luckson zòn pa fè moun oubyen l ap bat bravo pou travay Luckson zòn pa fè moun ap fè a. Sa a li make lespri m, li fè m santi mesye a oubyen ti jèn nan oubyen ti pitit Gazzman koulye a se zen cho k pran l sou responsabilite dyaspora yo pa vle ede ankò a. Ebyen, li fè m santi li gen sa yo rele yon kapasite pou l konprann moun ki la k ap ede jèn. E tout videyo a sou chanèl pa Zen Show a paske m pa vle poste oken videyo moun sou chanèl sa. Men lè w ap gade Junior Jean Baptiste, fason l ap pale, fason l entèveni, fason l fè videyo a, fason l ap felisite Luckson Zòn pa fè moun, fason l ap di, l ap di mèsi a Luckson Zòn pa fè moun, kòmsi Luckson Zòn pa fè moun ap ede l. Talè m gen yon kesyon pou nou. Sa w panse de Luckson zòn pa fè moun, si l ta fè yon ti kout men l ap ede zen cho? M pa pral di, m p ap di piga frè Luckson di l pral pran Junior. Paske Luckson zòn pa fè moun deja wè Junior gon paran ki se zen cho. Men konsa tou, si l fè yon kout men la, li di l ap ede Junior Jean Baptiste, sa n ap panse, sa n ap di? Bon. Si l ede Junior Jean Baptiste, li pase pa Zen Cho, li voye yon bagay bay bay Junior Jean Baptiste oubyen li pataje yon bagay pou Zen Cho pou l regle yon bagay pou Junior, n ap bat yon gwo bravo. Pa bliye ou menm k ap gade videyo sa a, se vip men zen an. Pa bliye abòne, like, pataje pou travay la kapab rive pou pi devan. M ap di mèsi a chak grenn moun ki rive jiske la nan fen videyo a, ou trè enpòtan pou chanèl la. Babay a la pwochèn, n ap kwaze demen a menm lè a.